Sa k ap fèt, ou anfòm? M salye w espesyalman ou menm k ap gad videyo sa nan lè sa, ou menm ki pral pran tan w gad videyo sa. Yo apwouve sponsor la? Bravo, felisitasyon. Ou pral rantre Lèzetazini nan jou k ap vini la, se trè byen, se a felisite. Men atansyon, tout bagay poko fini. Paske ou gen pati pa w pou fè nan dosye a. Ou gen pati pa w pou ranpli nan dosye a. Se pa se sèl sponsor a sèlman, non. Ou menm tou gen enfòmasyon pa w, ou gen bagay pa w ke ou pral fè tou. Sa k fè jodi a m pral montre w kisa w gen pou fè. Yo apwouve sponsor la, tout bagay mache, enbyen, se rale telefòn ou. Avèk telefòn ou nan men w, m pral montre w kisa w pral gen pou fè. M konnen majorite moun se telefòn nou gen. Sa fè m pran telefòn mwen pou montre nou d'une manière très rapide et facile kisa w pral gen pou fè lè yo fin apwouve sponsor la. Rale telefòn Android ou, si se iPhone ou gen, rale l. Nou pral kontinye fè pwosesis yo ansanm avè w. Rale telefòn ou, kisa w pral gen pou fè? E, ou prale la, ann al ansanm. Rale telefòn ou, nou prale sou Chrome. Nou prale sou Chrome. Gen anpil moun ki poze kesyon, èske yo ka kreye kont USCIS la avan ke yo apwouve sponsor yo a? Wi, ou kapab kreye l. Se ke ou pap ka fin fè tout pwosesis la, paske gen enfòmasyon ou pap gen. Sa vle di, lè w kite yo fin apwouve sponsor la, li meyè pou ou ankò. Depi yo poko apwouve l, gen enfòmasyon ou pap gen, sa vle di ou pap ka fin akonpli tout etap yo nèt, paske gen enfòmasyon ou pap gen nan men w. Rale telefòn ou. Nan yon videyo m montre kòman ou dwe kreye kont USCIS la. Si w te kreye kont USCIS la deja, si w te kreye l deja, ou pa t konn kòman pou kreye l tou, nan kanal la, nan deskripsyon videyo sa, m ap montre w kòman pou kreye yon kont USCIS. Ou menm ki se benefisyè ki Ayiti, kèlkeswa kote w ye nan mond lan. M montre w kòman pou kreye l. Imedyatman ou fin kreye kont USCIS ou la, nou pral rantre sou li la ansanm avèk ou pou nou montre w kisa w pral gen pou fè lè yo fin apwouve sponsor la, ki lòt etap ou pral gen pou swiv. Ann al ansanm. Premyèman, w ap gen pou antre email ou, lè w fin kreye kont ou sou USCIS, ou prale la pou rantre sou li, ou al sou Chrome, ou antre sou sit ofisyèl la, epi ou antre email ke w te kreye kont ou. Sa se email ke m te kreye kont mwen an, sa se modpas mwen m ap mete la. Met modpas mwen ansanm avèk nou la. Met modpas mwen. E met modpas mwen la. Baw. Mwen antre sou kont mwen an. Si w gade lè m fin rantre sou kont mwen la, yo voye yon kòd sou email la ban mwen. Yo voye yon kòd sou email la. Yo voye yon kòd pou m al verifye. Kisa m pral fè? M prale sou email mwen la. M prale sou email mwen pou m kapab jwenn kòd sa ke yo voye pou mwen. M prale sou email mwen la. E m refresh, si w gade la, ou wè email mwen, kòd la monte la anlè a. Sa se kòd la. E m ap pran la, m kopye kòd mwen an la. E pou m al mete l otomatikman la. Mete kòd mwen an la nan pati sa la. Nan pati sa la, m mete kòd mwen an ke m te sot kopye a la. M kole l la. Epi m klike anba la ki se submit. Lè m fin fè sa, ou pral wè kote l pral voye m. Ou pral wè kote l pral voye m la, m mache, pran ti pasyans pou li. Imedyatman, li voye m nan paj sa la. Lè m rive la, kisa m ap gen pou m fè? Ou menm, benefisyè la, ki Ayiti, Chili, kèlkeswa kote w ye a, yo apwouve w la. Kisa nou pral gen pou n fè? Si w gade la, w ap wè la, m gen yon premye espas la, ki di add a case to your account. M gen dezyèm lan ki se file a form online. Ou gen twazyèm etap sa la ki di enter your representative passcode. Nou pa pale anglè. Epi ou gen dènye etap la ki di verify your identity. Nan ki etap ou pral gen pou antre? Kisa ou pral gen pou fè la? Premye etap sa la, se ou menm, sa se pou benefisyè la. Ou menm ki Ayiti, menm ki kote ou ye a. Sa se ou menm benefisyè a. Dezyèm sa, pou kiyès li ye? Sa se pou moun, sa se pou sponsor la. Se ladan li te ranpli fòm sa pou ki se I-134A. Se la l rantre, li ranpli l. Dezyèm etap sa, se pou sponsor la. Se la l te rantre, l ranpli l. Twazyèm etap sa, li pou moun, pa egzanp, moun ki gen yon avoka sou dosye l, kote ke avoka a gen de dokiman l bezwen moun nan siyen, l ap ba l, avoka bay moun nan yon modpas li, epi moun nan ap antre la pou l fè, pou l kontinye fè enfòmasyon sa yo. E dènye etap sa, se pou yon moun ki gen yon viza, yon moun ki gen yon viza sou paspò l, yon moun ki gen yon viza nòmal sou paspò l. L ap rantre nan etap sa la, gen kèk bagay li bezwen fè, se la l ap rantre l fè l, l ap gen yon alien number, tout bagay pou l kontinye. Men ou menm, se la w pral rantre, ou pral rantre la, ki di add a case to your account, ou menm sponsor la yo apwouve l, se la ou pral bezwen rantre pou kontinye enfòmasyon adisyonèl. Kisa w ap fè? W ap rantre la. Imedyatman ou fin rantre la, lè w fin rantre la, kisa w ap wè l ba w la? W ap fè yon ti desann, lè w desann, w ap wè li ba w, li mande w receipt number. Receipt number sa, kisa l ye? Receipt number sa, se yon kòd, se yon kòd ki gen 13 karaktè ladan l. Kòd sa gen 13 karaktè. Paske gen dè milye dosye, dè milyon dosye k ap rantre sou platfòm sa. Ebyen, kisa k fè? Yo mete yon kòd espesyal pou chak dosye pou yo kapab idantifye l. Se nòmal. Menm jan ou menm, chak moun gen yon paspò ki gen yon kòd ladan l, gen yon kòd diferan, se konsa tou. Platfòm lan tou, li gen yon kòd ki gen 13 karaktè, kote ke yo rele l receipt number, yo bay sponsor la alèd de dosye ke l te ranpli pou ou a. Sa vle di receipt number sa, se sponsor la ki genyen l, ki kapab ba ou l pou kontinye fè pwosesis la. Imedyatman w fin apwouve, sponsor la, l ap ba ou kòd sa a la, kòd 13 karaktè sa a la, w ap rantre l la. Lè w fin rantre l la, w ap klike sou Add Case. Imedyatman w fin klike sou Add Case, w ap kapab kontinye e wè lòt enfòmasyon, gade enfòmasyon sponsor a te mete pou ou, èske l pa fè erè ladan yo, ou kapab kontinye ale jiskaske w fini. Sa vle di, se konsa ou menm sponsor la yo apwouve l, ou gen pati pa w, se sa fè ou dwe gen yon bon telefòn nan men w, bon entènèt, pou kapab kontinye fè rès etap yo. Li klèman li enpòtan. Yo apwouve sponsor la, bravo, ou pral antre Etazini. Men ou menm tou, fòk ou prè pou fè etap pa w la. Yon moun kapab ede w konsa tou, ou menm ou kapab fè l pou kò w. Ebyen, se poutèt sa nou la pou nou ede w menm fè l pou kò w. Avèk telefòn ou nan men w, ou kapab akonpli tout etap yo, ou kapab youn nan moun ki pral rantre Etazini nan jou k ap vini la yo. Se sa m t ap pataje nan videyo sa a. Si w aprann yon bagay, pataje l avèk yon zanmi w, yon pwòch ou, afin ke li menm tou li kapab konnen enfòmasyon sa yo, pou l kapab aprann fè yo pou kò li rantre Lèzetazini nan jou k ap vini la yo. Se sa m t ap pataje avè w nan videyo sa a. Tchaw!